Salut, bonswa tout moun, sa depan lè wap gade ti videyo sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti videyo. Avan m kòmanse map mande pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, e pa bliye like, comment, share. Map di w yon gran mèsi dèske w pran tan pou fè sa. Ebyen jodi a mwen vin pale de atis Mechans-T. Nou tout konnen atis Mechans-T toujou fè yon pakèt bèl mizik, yon pakèt bèl videyo, e chak fwa li pral sòti yon mizik oubyen yon videyo, li toujou lage yon bagay pou li fè buzz. Ebyen finalman li gen yon mizik ki pral sòti avèk tout videyo ki baze sou bouboun. E ta sanble tou gen yon pakèt non atis ki site nan mizik sa. Pou mwen menm espesyalman mwen tande mizik la deja, mizik la plis baze sou relasyon Rutshelle avèk Roody. Nou konnen relasyon Rutshelle avèk Roody te vrèman fè it, yon pakèt moun te renmen relasyon sa, ebyen sa toujou rete kòm yon istwa pou moun. Mechans-T arive fè yon mizik ki prèske sanble avèk relasyon moun yo, pou mwen menm se sou relasyon moun yo Mechans-T fè mizik sa. E nou konnen Mechans-T toujou bezwen buzz pou li lage chak mizik li pral lage. Ebyen finalman mizik sa avèk tout videyo sa li pa bezwen buzz paske mizik la gentan vann tèt li. M byen kwè li te fè nou tande kèk ti bagay nan mizik la. Se pa mwen ki di l, se pa mwen k ap fè manti, ann tande ansanm. Pou gon bon moun nan men w epi ou kite l ale. Vwala, mizik lan pale de bouboun, nou konnen bouboun son bagay anpil moun pasyone de li. Ebyen trè byento videyo a pral sòti, an nou rete konekte ansanm avè m pou lè videyo a lage pou m ka pote plis detay pou nou. M ap mande w pou w toujou rete konekte ansanm avè m pou chak fwa gen yon bagay ki lage pou m ka pote yon ti detay pou ou. Ebyen se la m ap mete yon fen, m ap di w yon gran mèsi dèske w pran tan w pou gade ti videyo sa. Pa bliye like, comment, share. E m ap di w yon gran bizou. Bye bye, à la prochaine. Bye bye.